Ki jan w konprann yon atis al mouri lan pran bato pou l al Etazini? Mwen, Bagay sa, m te wè l te frape w. Afè Mechanste a, m te pwòch avèk Mechanste yon ti jan nan afè lè l prale a. Paske. Te konnen lè misye prale a? Wi, m okouran. E m gen prèv sou telefòn mwen, ke se mwen menm ki fè Mechanste yon prè. Ou prete misye kòb? Wi, men prete l kòb lan, se pa. Men ou te ka dekouraje l kanmenm. Non, bon, mwen menm, mwen menm. Ou pa t konnen? Hein? Ou pa t konn se. Tande, tande Roudy, lè Ayisyen pran viza kòm dènye, Etazini kòm dènye bagay nan mond lan la, papa, kòmsi se paradi an. Men misye se yon atis. Se yon atis koni, li t ap fini pa gen, pa jwenn viza. Non, men sa k rive, mwen menm, gen de bagay lè m pale a Mechanste mwen k fè l plis vwayaje. Youn se sa moun ap di, dezyèm bagay madanm ni fèt al nan Biden. Li vle. Ah, madanm misye pati nan Biden? Nan Biden, li vle al jwenn madanm ni. Yo t ap viv ansanm nan kay? Yo t ap viv nan kay? Wi, yo t ap viv nan kay. Yo gen pitit? Nan dènye tan, yo pa gen pitit. Li pa gen pitit. Sa di, li te gen madanm marye l, plis li te gen mennaj li, men se mennaj la ki te vin bon madanm ni. Ok, mennaj la k al nan Biden nan se pou li? Mennaj la al nan Biden, se pou li, misye fou, misye te plis vle ale. Ok? Ok. E m gen yon mesaj kote Mechanste di, lè m di Mechanste, monchè, ou pa bezwen pati, monchè, tann gen petisyon pou wè sa k ka fèt. Misye di m, pandan l Bahamas la, li di ou ale, ale nèt. Li prale nèt li menm, li prale, li p ap tounen. Li p ap tounen Ayiti ankò? E li pral nan bato a, l ap pran bato a kanmenm. Malgre w di l pa ale? Wi, men m gen de zanmi pwòch mwen ki konnen. E m ta pral Bahamas. M ta pral Bahamas pou nou rankontre a Mechanste tout bagay. Pou te konvenk li pa pati? Non, e pa pou konvenk li pa pati. Nou prale Bahamas. Nou pral Bahamas, li menm l ap pati. M pral Bahamas, m ap wè l anvan l pati. Ou pa gentan wè misye? Non, nou pa gentan ale paske te gen yon move tan. Te gen yon. Se menm move tan sa k pral tiye yo? M kwè sa. Se menm te, paske se nan move. Bagay sa mine de rien la, l gentan pral gen 1 an wi, si l pa gen. Wi, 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 wi. Se an vakans, se nan grann vakans. Se la. Men Ayisyen an tèlman anraje. Yo moutre depi w pa pati, kòmsi w manke yon bagay nan sosyete a. Depi w pa al Etazini, kòmsi gon bagay ki manke w nan sosyete a. Bon, m ap gade mwen menm, sa moun ap di, oh, cancel viza Izolan, Izolan pa ka al Etazini, sesi. Men, yon peyi m pa t janm konn fè 15 jou ladan l. Minimòm mwen Etazini se 8 jou. Jodi an, wi, m bezwen al Etazini paske lè y al kidnape pitit mwen nan vandredi. Yo ta kidnape pitit ou? Wi. Ou pa konn sa? Non. Nan kay mè a, sou mè Lali anba. E la pitit mwen te ye. Lè y al eseye pran pitit mwen, y al E li menm, menm nèg yo vin pran? Wi, yo vin pran l. Yo vin pran l. Non, nèg la rele m nan telefòn menm, wi. Yo rele m nan telefòn. A nèg ki pral kidnape l yo rele w? Non, yo rele m nan telefòn. Yo di m konsa. E pa tankou yo rive non, yo di m konsa, tande non. E kote pitit ou la avè w? M di, wi, li di, l pa avè w, lekòl la l ye. Epi yo di, e manman l? Kounye a, bon sans mwen gentan sot sou mwen, yon nèg ap pale de pitit mwen konsa. Epi m tande yon nèg di konsa, tiye manman an! Men pa gen moun nan men yo vre? Non. Epi m te nan kafou ayewopò, m prale, m vire tounen. Tou al nan lekòl la dwat, epi m di mè a, tande, m ap pran, m vin dèyè pitit mwen. Li di m, m di men sa k pase, men sa k pase. Li di tann lekòl la relache, m di non, m p ap tann. Wi, paske e lè lekòl relache a, nèg yo pral tann li. M ap tou al avè l. Vrèman vre, m al avè l, epi m di manman l, fè valiz yo, lendi, m voye moun ale. Mwen m te panse se te blag telefòn. Gon apèl mwen vin fè, apèl la di m wi, kiyès ki, son, li di moun ki rele w la son gwo bagay li fè pou ou. Te gen wout sa vre. An nèg sa se konnen l konnen. Wi. L al devye kidnapin nan. Li fè w konnen. Li fè m konnen. Li fè m konnen. Gen ou konnen. Wi, wi. Toujou jwenn fanatik pa w moun ki renmen w. Misye se fanatik ou li ye, li lan gang nan men. Li jere sa. Li jere sa, li fè w jete w avèk, li fè w gentan al pran moun yo pou yo pa kidnape l. Wi. Kounye a m voye pitit mwen ale. E se pa t janm, se pa bagay m pa t janm te panse nan vi m. Pitit fi sa, Regina, kòmsi on jou nan vi m, kòmsi m t ap. Pou l t ap viv lwen w. M t ap viv, sa vle di se bagay ki plis make m nan vi m. Bon, sa m ap di w, mwen menm lè m fè pitit mwen, ou di, m konn pral jwe nan pwogram, si pou m jwe 30 minit, m gentan jwe 25 minit epi m kouri vin jwenn pitit mwen. Avèk pitit mwen, m pa konn afè dòmi deyò non. Ok? So, kounya, men kijan separasyon an vin fèt. Ou konprann? But, men sa k pase w, ou pa gen viza ameriken? Non, m pa gen viza ameriken. Viza w fini? Non, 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 viza m fini. Se yon bagay ki byen senp pou viza m. Se yon kay m te achte nan men yon ansyen jwè foutbolè ki rele Fabrice Noël. M konn Fabrice Noël, monchè. Ki Sendomeng. M achte yon apatman nan men l. Epi, men jan m achte. Fabrice Noël se Sendomeng l ap viv? Non, li viv Etazini, men l gen kay Sendomeng. Ok. Epi m achte yon apatman nan men misye, nan bilding nan, m achte yon apatman. Epi m bay misye yon avans. Pandan m bay misye avans lan, men sa m te panse a, m vin wè e pa sa. Lè de twa kat mwa pase, m rele misye, m di misye m p ap achte ankò. Ou mèt remèt mwen kòb. Ou pran nan kou mal taye, nan kout mal taye? Non, non. E pa nan kou mal taye, non. Dil lan p ap bon mwen. Ok. M di m p ap fè l ankò. Epi te gen yon bagay ki pase tou Sendomeng avèk Ayisyen, m vin di m pa bezwen achte kay Sendomeng ankò. Tout sa yo ladan l, ban m, m ap pran kòb la. Pandan m Miami, epi tout tan m ap mande Fabrice kòb la, epi gon jou Fabrice di m, kote w ye la? M di l Miami, li di m, m ap pote kòb la ba ou. Epi misye vrèman vre, li pote kòb la ban mwen nan otèl mwen ye a. M ap antre demen. M ap vin travay sou yon ponp gazolin mwen t ap fè Akayè. Epi m pran kòb la, m kontan m antre. Men kòb la, 24 mil dola ameriken. Ou deklare l? M pa deklare l. Mwen, m panse lè m rive èpòt la, m pral deklare kòb la. Non, depi lè w ap monte avyon Ozetazini. Non. Lè m rive anndan èpòt lan, m pral fè sa. Lè m pral pase nan room security pou m deklare l. Mwen pèdi vòl mwen, m al nan yon lòt, m ta pral nan Spirit, m pèdi vòl mwen, m soti deyò apye, m mache apye ap rale malèt mwen, m al nan JetBlue, m al peye yon vòl. M pa gen kat, m rale kòb, m peye vòl la kach. Gen 4 nèg ki parèt sou mwen avèk yon fi. 4 nèg yo menm wotè a bilding Manhattan yo. E yo gwo nèg. A wè, m di w menm wotè a bilding Manhattan yo, blan je vèt, yo parèt sou mwen, yo di, sè, kote w prale? So an anglè. Mwen di, m pral Ayiti, yo di, sa w pral fè? M di, e la m rete. Yo di, kòman e la w rete? M di, wi, yon touris mwen ye, viza m gen. Yo di, e vre? Yo di, w gen kòb sou ou? Kèt! Kè m kase. Ou pa di wi? Wi, m di wi, men kè m kase. Mwen di wi. Yo di konbyen kòb ou genyen? Mwen di mwen gen 15 mil dola nan yon bag Louis Vuitton konsa ki te nan men m. Epi yon lòt ti valiz Vuitton la, m di rès la la. 9 mil dola la. La. Epi kounya a, menm kote a, nèg yo di m, èske ou te deklare kòb sa? W ap kite Etazini? M di m pral deklare l la. E nan, m panse lè m rive nan room security m ap deklare l. Yo di non, w te dwe deklare l. Yo di w te dwe deklare l ki kote yo menm? Yo di Etazini gen kote pou deklare kòb depi anvan w rive èpòt la fò w fè sa. E pa èpòt la pou w vin fè l. Mwen di anpil, anpil moun pa t konnen l. Tande, m pa fin gen tout anglè sa. Kounye a, konvèsasyon kòmanse ap melanje. Mwen di nèg yo. Ou menm fò w te mande yon Ayisyen. Kounye a, m di nèg yo m pa pale. Alò e pa Ayisyen non, fò w te mande yon moun ki pale kreyòl. Ou pral tande. Mwen di nèg yo m pa pale anglè. M pa pale anglè. Nèg yo di, ou pale anglè. Dat n ap pale avè w. M di non, m ap eseye teke mo, men m pa vle al di nou yon bagay ki pa sa. Epi nèg yo di m, chèf yo a se yon Ayisyen. M di, o, Ayisyen? Misye di wi. Epi m di, misye di, m di, Misye rekonèt ou? Misye konnen w li menm? M di misye ou konnen m? Non, Ayisyen ki pi kriminèl sou latè, wi. Ou wè bagay Satan ye Ayisyen. M di misye ou konnen m? Misye di non, m pa konnen w non. Misye di yon sèl atis ayisyen m konnen, li rele Richard Cavé. Si l di w atis la, di l konnen w. Li di m, ou wè sa m di w? Li di yon sèl atis ayisyen l konnen, li rele Richard Cavé. M di misye bon, men nan ki, men sa k pase. Mwen menm mwen pa vle bay non Fabrice tou non. M pa vle non, kòmsi m pa vle al met nèg la nan yon bagay ki. Kounye a misye di non, men ou pa, ou te vin jwe isi? M di non. Kiyès ki ba w kòb sa a? Kèt. M di misye bon, se yon kay m te achte nan men yon patnè m bagay konsa. Kòman patnè a rele? Pandan m ap fè sa, m pral a Fabrice. Misye kite telefòn mwen nan men m tèks a Fabrice, men sa k rive, Fabrice di m mèt di e li menm. M di a, se Fabrice Noël, ansyen jwè foutbòl, bagay sa. M di misye m ka ba w yon ti pwouv mesaj depi yè, men kòman bagay kòb la pale, men kòman l ye. Epi misye di m, èske w fimen bòz? Mwen di non. Li di, si w, si nou, lè m mande w sa, si nou pral vin a 2 chyen la, si yo pran sant kòb la, kòb la gen sant bòz, n ap kenbe kòb la. Nèg yo vin a chyen an, chyen an pa ret sou kòb la vre ou di. Nèg yo di m, nèg yo reprèch mwen ankò. Yo te kite m vid, yo kat la vin gonfle m ankò. Yo di konsa, w ap abandone kòb la oubyen w pral nan kot pou li. Mwen menm mwen te dwe di m pa pral ni nan, ni abandone, ni m pa pral nan kot. Pase mwen m s on kòb klin ki nan men m, mwen ba w kot kòb la sòti. Mwen di nèg yo m pral nan kot pou kòb la. M di nèg yo m pa gon kòb wong nan men m, m pral nan kot pou li, konsa. Epi nèg yo fè m siyen yon papye, ke m p ap janm fè nan vi m ankò kòm erè. M siyen yon papye, kounye a m siyen papye a. Mwen m panse. Papye a an anglè? Wi. An anglè w siyen? Wi. Men pou mwen, papye a mwen m wè yo mete montan kòb la. Pou mwen, papye a vle di ke lè yo ap rele m pou kot. Kounye a, lè m prale, lè m vire m prale, misye fin ban m papye a, li di m, li bliye yon bagay, re ba l paspò a. M wè misye pran nimewo viza a. Bagay konsa. M di ok, san pwoblèm. Epi m vire m ale. Pandan m èpòt la, m rele yon patnè, m di misye men sa k rive m èpòt la la. Misye. Patnè yo akonpaye w? Non, yo di m ale, yo ban m paspò m bay mwen. E kòb la? Yo kenbe kòb yo. Yo di m konsa, di moun lakay mwen veye mèl yo. Non, yo te mande èske m gen adrès Miami, mwen di yo non. E yo di m kòman m ap fè al nan kot. Mwen di, tout fanmi m rete New York, m ap ba yo adrès New York pou yo rele m pou kot lan. Epi yo di, di fanm ou veye mè l, lè pou vin nan kot la, n ap fè w konnen. Men te epòk kowona tou, te gen ti kowona. Epi, pandan m kite nèg yo, m rantre pòt la, m kache nan yon kwen pou m wè se sèl mwen nèg yo te kenbe. Bon, ap swiv, m wè nèg yo rete plizyè moun. Yo tcheke plizyè moun. Si m te di m pa t gen kòb, pou mwen nèg yo pa t ap fouye m. Mwen m pa t vle bay manti, m te gen yon kòb sou mwen, m di wi. Epi m rele yon patnè m, mwen di misye konsa, yo men sa k rive m èpòt lan. Misye di m ap ba w yon avoka, pa ale. Misye rele voye l mete m sou liy nan yon avoka, avoka a di m pa ale, si w ale nèg yo ap cancel viza w. Mwen di kòman pa ale a? Misye di tou ret la. M di misye m pa ka ret la monchè, bon moun sa Ayiti m rete se la biznis mwen ye, sa m ap ret fè la? M di misye m prale. M ale. M ale, m toujou vwayaje, bonjou, moute desann, men chak lè m vwayaje yo kenbe m nan yon ti chanm, fouye m pou wè si m gen lajan, bagay konsa tout tan. Ou vin tounen yon kat make? M vin tounen yon kat make, yo mete yon red flag sou mwen. La nan red flag la kounya la, viza vin fini. Lè m al renouvle viza. Yo pa renouvle l? Yo pa renouvle, yo di m gon red flag. Chak anbasad m ale pou m renouvle viza m, li di gon red flag. Epi yo di m, yo toujou poze m 2 kesyon, madanm ou lòt bò, pitit ou lòt bò, e ou pa bay ase prèv ke w ap retounen an Ayiti. Men èske w konnen ou di Ayisyen an k ap travay polis, on polisye li, l ap travay. Nèg ki t ap pale avè w la. L ap travay nan Sheriff Broward, Florida. Nèg sa. Misye ekri de bagay sou mwen pou l voye nan room security. E li k fè rapò a. Li fè rapò a. Depi lè l te di w se Alan k avè l konnen. Ou konn sa yo fè? Depi l fè rapò sa, e si yo fè yon jan pou yo kenbe kòb la. Sa vle di, fòk yo gen yon bagay pou yo kenbe kòb la. Sa vle di lajan sa w pèdi l? Bon, m pèdi lajan. Lè m vin pèdi lajan, lè viza m fini pou avoka fè kontinite pou n ale, m pa kapab. Kounye a, nèg yo fè jijman yo dèyè do m. Nèg yo pran kòb la. Kounye a, lè m voye yon avoka al nan room se nan Sheriff Broward pou l mande rapò yo fè sou mwen, yo bay rapò a. M ap gad sa nèg sa di. Nèg la menm mete lè tankou yo te kenbe m sou Jovenel sou èpòt la. Nèg la di li pa di l klè non. Li di kòm se BLTS ki te kenbe m sou èpòt la, ka se yon dosye dwòg. Li met sa nan rapò. Li mete rapò tout sa moun ap di sou entènèt. Lè BLTS kenbe w èpòt la, sa bagay sa te ye li menm? BLTS pa t kenbe m. BLTS te eskize m lè yo kenbe m la. Yo di m DCPJ di lè m ap pase la pou rele yo pou yo kenbe, pou yo fè yon ti pale avè m. Lè BLTS kenbe m la al nan chanm nan ansanm avè m. Kounye a, m tande BLTS k ap pale avèk DCPJ nan telefòn. E paske volim nan te moute, m tande yo di, pa mennen misye nan machin polis, ni pa minote l, pran machin pa w prive w mèt vin avè l pou nou. Sa e Jovenel ki t ap pèsekite w? Wi! Wi! E men m ka di nou sa, lè m lage nan prizon an, m pa bezwen site non DG a ki te la, lè m lage jou swa, e pa prizon m pa t arete. A wi, nèg yo kenbe w kanmenm pou yon tan. Kenbe m, kenbe m. Lè yo lage m, yo pase telefòn, yo di m Jovenel bezwen pale avè m. Mwen di kategorikman m p ap pale a Jovenel. Ah, apre fin kenbe w nan èpòt la? Wi, jou yo lage m nan, wi, pandan moun nan vin pran m nan machin nan, prezidan rele pou l pale avè m. Paske menm li menm tou, li santi sa l fè a, l pa gen rezon pou sa l fè. Nou fè l paske m fè yon manifestasyon kont nou, nou fè Youri mawon. E Youri nou fè mawon. Mwen menm di yon nèg sa nan peyi a, yon nèg ki di Youri gen zam, m ap di w manti, si Youri te gen zam, mwen t ap gen zam. Youri pa moutre m zam. Bon, m gen yon ekip nèg Zoblòd, menm kouto yo pa gen, yo pa gen manchèt, yo pa gen zam. Epi kou bon pran yon nèg nan ekip mwen k pou di l ap bay zam. Si l t ap bay zam, nou t ap, ekip nou k t ap gen zam. Lè nèg atake nou pou nou te. An lè fin kenbe w la Jovenel mande w pou l pale, Jovenel mande nèg yo pou l pale avè w. Te gon direktè radyo ki te la. Li lonje telefòn li di prezidan bezwen pale avè m. Mwen di non, mwen pa pale a prezidan. Misye di m oh, on prezidan bezwen pale avè m. M di misye non. Bon, misye fin fè arete m. Misye imilye m devan moun la wi. M pral pati èpòt, m pral, lè sa Sendomeng m prale, m pral nan fèt Gabriel. Nèg yo kenbe m. Lè nèg yo rive, ki kesyon nèg yo poze m, kisa m pral fè Sendomeng? Mwen di men sa m pral fè. Nèg yo di. Yo di lè m al Sendomeng se kòb m al pran nan men Dominiken pou m destabilize peyi. M di mesye nou mechan. Nou ta tann se lè m ap antre a kòb la nou kenbe m. Bon se lè m pral chache l la. Misye di m o e konsa w ap pale ou pral konnen. M di pa gen anyen m pral konnen. Jovenel fè n arete m, m ap fè 6 mwa prizon. Paske Jovenel te 6 mwa pou l fini. Apre 6 mwa m ap lage. Kote m ap ye, kote w ap ye? Misye di pa m fè l menas, m p ap fè w menas. M ap toujou ret nan peyi an. Ou menm w ap fè yon djòb politik. Ou p ap la ankò. Ou di m bon nèg ki lach. Depi m rive yon kote m gen rezon, m ap gaye kò m. E lè sa, lè nèg yo wè m ap pale anraje, nèg yo pran telefòn mwen, yo demoute l. Si m te konn nan, si m te konn nan ti bagay, epi yon ti tèt sèlman, m al nan prizon. Nèg yo demoute telefòn mwen, fouye telefòn mwen, bagay politik k ap fèt. E se lè sa tou m ap gade, m ap vin konprann reyalite peyi a. Se menm nan menm moman an, nèg yo voye m ale. Lè yo voye m ale, yo pou di m prezidan an di m, men prezidan an bezwen fon pale avè m. Kisa prezidan pral di avè m? Prezidan, m t ap fè mach, m t ap fè manifestasyon kont ou, ou konn poukisa m t ap fè manifestasyon kont ou? Ou atake, ou atake ekip mwen. Si ekip mwen te fè yon bagay, wi m t ap dakò. Men li pa fè w anyen. Nèg la gen dwa pou pou kont. E sa k fè nèg yo toujou gen yon sèl dosye nan kò Youri Chevry, o Fantom 509. Pa konpare 500, Fantom 509 a sa k gen la. 500, Fantom 509 se yon ekip polisye ki t ap revandike dwa yo. Yo di kòb yo twò piti, kat manje yo twò piti, yo t ap revandike yo. Jounen jodi m ap.